fè l pitit mwen. Mwen di w sa deja. Fò w pran anpil prekosyon wi nan lavi sa. Yèswa, li te vè inè di maten m reveye, m wè w potko janm dòmi toujou. Ou te ret ap fè travay sou laptòp la? Hum? Wi manmi, gen yon travay pou m te finalize epi voye l pou pwofesè a. Paske akoz kowona, kou yo se adistans yo fèt nan inivèsite a. Wi, bon, m konprann sa. M konprann sa pitit mwen. Nou konnen bagay yo difisil, men, fò w pa bliye, zòn sa nou rete a e pa yon zòn ki fasil li ye. De tanzantan bal ap tire. Ban m di w pitit mwen, gen bagay m pa t menm bezwen di w li. Ou pa wè limyè ekran telefòn nan ka fè moun yo anvayi nou, konprann se espyone n ap espyone yo? Hein? A wi, se tèt chaje vre. M konprann ou manman, ou vle pwoteje m. Hum, men koze kou a distans sa a, on ti jan konplike tou wi. Mòy, sa fè dizan depi w ale wi cheri. Ane sa ta fè nou ventan de maryaj. Ou te yon mari responsab, respektab. Menm lè nou te konn gen ti bat bouch nou, ti pwoblèm nou, men sa pa t konn dire lontan non. Menm lè w pa prezan nan kay la, mwen toujou santi w ap gide nou nan tout aksyon nou. Ane sa cheri, Masèl nan dezyèm ane inivèsite li wi. Ou te konn pitit ou deja. Li se youn nan pi bon elèv nan klas la. Dizan deja, se tankou se jodi a. Dizan deja, se toujou menm doulè a. Dizan deja, se toujou menm soufrans lan. Ou Jezi! Dizan deja, se toujou menm lanmou an wi cheri. Pafwa, m pa konnen, m ap mande lavi a, poukisa l separe mwen menm avè w fizikman konsa? M pa jwenn repons non. Pafwa, m konn di lanmò, poukisa se mwen w chwazi pou fè sa? Li jis di m, poze m. Mòy, mwen jis kwè w pa mouri vre cheri. Mwen espere reve w. M espere rewè w. M espere reviv avè w ankò cheri, nan laglwa etènèl la. Manman, m tounen wi. Oh. Ou genlè tris manman, ou genlè ap kriye. Pa di m se ak papi w ap panse toujou non. Men koute bri soukous sa k ap pase nan bouk la. Se pa 60 santim ap lage piyay la degouden, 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 kouri vin pran bridsoukou, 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 ti Rene te la, byen pwòp.